Mwen konbat Jovenel Moïse. Men gon verite tou, Jovenel mouri. Yo pa janm site non André Michel nan asasina Jovenel Moïse. Paske mwen te advèsè Jovenel Moïse, mwen te konn konbat Jovenel Moïse, men mwen pa yon kriminèl, mwen pa yon asasen. Men gon kesyon pou nou poze, poukisa anpil moun ki te pwòch prezidan Jovenel Moïse nan kache? Yo nan mawon pou lajistis? Gen anpil bagay ki pase Venezuela pandan les 25 dènyè zane. Gon bann moun ki pran ekzil, gon bann moun yo mete nan prizon, gon bann moun ki mouri. Mwen panse ke, trè onètman, li t ap pi bon si sa te fèt dans le cadre de l'OEA, oubyen dans le cadre des Nations Unies. Li t ap pi bon, li t ap pi konfòm aux principes du droit international. Tout moun wè sa k genyen. E 21 mwa aprè enstalasyon KPT a, se yon echèk total. Mwen sonje lè mwen te chwazi sipòte ansyen premye minis Ariel Henry, anpil moun te kritike m, anpil moun te atake mwen, e m te fè yon move chwa. Men jodi a nou fas a verite a. E 21 mwa aprè enstalasyon KPT a, sitiyasyon peyi a vin 5 fwa pi mal, se laverite. Gang yo pran plis tèritwa, gang yo pran Kenskòf, gang yo pran Plato Santral, gang yo pran Ba Latibonit, gang yo touye plis moun. Lè Ariel Henry te ale, te gen 450 mil moun ki te deplase kite kay yo. 21 mwa aprè enstalasyon KPT a, ou genyen plis pase 1 milyon 500 mil moun ki kite kay yo. Referandòm pa fèt, eleksyon pa fèt, c'est le désordre, c'est la catastrophe, c'est l'échec total. Gen plis koripsyon nan Leta a sou KPT a, se laverite. M espere finalman y a konprann ke, ebyen, se yo k pa t konprann. Alò, jodi a, sa nou kwè nou menm, nou kwè ke manda KPT a fini 7 fevriye 2026. Se pou n chèche yon solisyon, chèche yon antant pou n anpeche peyi a tonbe nan lòbèy. Se sa k fè nou nan negosyasyon, nou nan diskisyon avèk tout aktè politik yo, avèk sosyete sivil la. Nou pale tou avèk anpil moun nan KPT a. N ap pale avèk kominote entènasyonal la pou n jwenn yon fason pou nou anpeche peyi a tonbe nan yon katastwòf. Dyalòg, se sa k pou pèmèt nou sòti. Negosyasyon antre nou, se sa k pou pèmèt nou sòti. Men nou gen yon pozisyon trè klè, sèl gwoup moun ki pa dwe nan dyalòg la, se gang yo. Sèl gwoup moun ki pa dwe nan negosyasyon an, se gang yo, paske pozisyon nou klè, pas de dialogue avec les gangs. Men aktè politik yo fò yo dyaloge, gwoup sosyete sivil yo fò yo dyaloge, fò nou dyaloge avèk kominote entènasyonal la pou nou jwenn yon solisyon pou nou fini pwosesis la, pou nou mennen peyi a nan eleksyon le pli vit posib, pou pèp la chwazi kiyès ki pou dirije l. Men fò n gen yon akò politik pou nou wè kòman nou pral dirije peyi a apati de 7 fevriye 2026, paske manda KPT a fini e KPT a echwe totalman. Vwala, CEP a lanse eleksyon. Nou menm nou kwè fò yo konsolide pwosesis elektoral la. Fò n konsolide travay CEP a, Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Nou kwè ane 2026 la fòk eleksyon fèt. Men atansyon, pou eleksyon fèt, fò nou jwenn yon akò politik pou n anpeche peyi a tonbe nan kawo 7 fevriye 2026. Pou eleksyon fèt tou, fòk kominote entènasyonal la pran responsabilite l. Fòk fòs de represyon dè gang nan, fò l vini nan peyi a pou nou kapab ouvri tout wout nasyonal yo, fò nou ouvri ayewopò a pou eleksyon an fèt, fòk gen dè kondisyon sekiritè de baz ki reyini. Men moman an rive pou eleksyon fèt paske tranzisyon an dire twòp. E nou menm nou prè pou nou patisipe e kòmsadwa pou eleksyon an kapab fèt byen nan peyi a. E nou remèsye tout peyi, tout moun nan kominote entènasyonal la ki vote dènyè rezolisyon an, ki voye fòs represyon gang nan ba nou, paske depi 3 zan n ap di l, Ayiti p ap kapab soti anba gang yo san yon soutyen entènasyonal, san yon fòs entènasyonal. E m espere fòs la ap deplwaye, e lè sa a, eleksyon an ap kapab fèt. Eleksyon wi, men pou eleksyon an fèt, fòk gen sekirite nan peyi a. Avan menm ke w ale, Mèt André Michel, alò nou konnen sur le plan entènasyonal, gon yon sitiyasyon ki sanse ap ravaje la, sitou peyi Venezuela, nou konnen ki se bon zanmi Ayiti, ki ap konnen yon moman difisil. Èske nou menm k ap fè politik ann Ayiti, nou pa gen yon mo ke nou te kapab di nan sitiyasyon sa a? Bon, e Mwen tande pozisyon ki soti nan Konsèy de Sekirite a. Mwen tande pozisyon Lafrans. Mwen tande pozisyon anpil lòt peyi. Tout lòt peyi yo di ke gon bann bagay ki pase Venezuela, gon bann moun ki egzile kite Venezuela. Men yo tou di, ebyen, si bagay la te fèt dans le cadre de l'OEA, dans le cadre de l'ONU, li t ap pi bon. Li t ap pi bon si sa k pase Venezuela a, li te fèt dans le cadre de l'ONU, dans le cadre de l'OEA. Malerezman, li pa fèt dans le cadre de l'OEA. Mwen kwè ke fò nou batay anpil pour le respect des principes du droit international. C'est un combat qu'il faut mener. Malerezman, depi kèlke tan, ebyen, ou konnen an matyè de relasyon entènasyonal, gon kesyon de rapò de fòs. Nèg ki pi gwo nèg la, le pli souvan se li menm ki enpoze lwa l. E se pa yon sèl peyi ki konsa. Larisi fè l, Lafrans te konn fè l, Langletè te konn fè l, Lèzetazini fè l. Malerezman, l konsa. Diplomasi a, li mache avèk lafòs, malerezman. Nou menm ki se yon peyi ki pa gen lame, yon peyi, lè m di pa gen lame a, ki gen yon ti lame, yon peyi ki pa ka batay, lè w pi fèb, se dèyè prensip yo pou w kanpe. Paske se prensip yo ki kapab pwoteje w. Nou pa gen fòs pou n batay avèk gwo peyi yo, nou oblije batay pou le respect des principes. Donk nou menm nou denonse sa. Se konsa w rele li. Mwen menm mwen panse ke, trè onètman, li t ap pi bon si sa te fèt dans le cadre de l'OEA, oubyen dans le cadre des Nations Unies. Li t ap pi bon, li t ap pi konfòm aux principes du droit international. Men tou, nou konnen tou, gen anpil bagay ki pase Venezuela pandan les 25 dernières années. Gon bann moun ki pran ekzil, gon bann moun yo mete nan prizon, gon bann moun ki mouri. Il y a aussi ça. Mèt André Michel, pou n.